Pastè Muscadin pa t ko kite levanjil lè l te nan Shalom, li t ap adore. Anpil moun te kontan, yon bèl adorasyon madam sa t ap fèt. Jounen jodi a, madanm nan fon kraze kite sa, sa w tande a lage kò l deyò, ebyen sou tout rezo sosyo l ap met pantalon sou li, l ap kale kò l, ebyen madanm nan deklare li menm li pa avèk pastè Muscadin ankò e pa lontan l pral voye lèt divòs li bay Muscadin. Zen an pete anndan legliz, anpil moun pran kou nan legliz Shalom Tabernacle de Gloire kote pastè Muscadin ap dirije, ebyen gen anpil koze t pral pale anndan video sa, madanm nan kase kòd, lage kò l deyò. E tout kilòt li deyò, se pa de zen ki anndan an, zen ni lidè. Ni lidè ou wè k ap pran pòz yo jounen jodi a. M ap pale a tout moun wi jodi a. M di nou ou wè dosye sa, se yon dosye m ap fin pale, m ap fin pale de li jodi a, m p ap janm pale de li ankò. M antere l, m antere l, m fini avè l. M pa madan Muscadin ankò. Trè byento, m a montre nou divòs mwen. M pa madan Muscadin ankò. Mwen menm m wè lap di sa an kachimimi, fèl anba tripotay anndan legliz la, m pa nan tripotay mwen menm. M granmoun, lè m tap marye avèw m te gen 22 zan, m te marye avèw. Kounye an la m gen 45 an, m granmoun. Nou remèsye w paske w tap tande videyo sa a, nap di w byenveni yon dezyèm fwa sou chanèl Mache Prese Lakay. Ebyen chanèl sa a kreye pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou menm, ou menm tou ki poko abòne, ki poko rantre nan fanmi Mache Prese Lakay, nap di w pa bliye al peze ti klòch notifikasyon an a chak fwa pou nou lage yon videyo pou kapab patisipe ansanm avèk nou. Pa bliye ou menm ki fin gade videyo sa pa kenbe l pou kò w, pataje l pou nou menm. Ebyen zen an pete anndan legliz, Marie Magdala Chery ex pastè, ex madanm pastè Muscadin, ebyen li vole gagè l ale. Madanm nan di, li menm li granmoun, li te gen a 22 zan daj li te marye avèk pastè a, kounye a li gen 45 an sou tèt li, li deside sa l vle, li vle, li fè sa l vle, kò l pou li, ebyen madanm nan pete kòd, lòt semèn nan se divòs li pral voye bay pastè Muscadin. Ebyen pastè Muscadin menm se chifonnen l chifonnen anpil fidèl anndan legliz la, e sa l fè konprann, li di l gen anpil moun li t ap ede, li t ap mete rad sou yo, li t ap manje avè yo, li t ap benyen avè yo, se moun sa yo kounye a k pral k ap pale l mal anndan legliz la, gen moun ki di arive di legliz la se yon legliz brikabrak, nou konn sa brikabrak vle di, yon legliz biznis, e l fè konnen gen moun ki te anndan legliz la ki bay tèt yo rele pastè, menm yon priyè di maten yo pa t kapab fè, alevwa pou yo ta fè yon bon priyè midi. Pastè a se chifonnen jan nou di w la, li chifonnen anpil fidèl anndan legliz la. Genyen pwofèt Mackenson ki chavire legliz Shalom tèt anba, pwofèt Mackenson fin chavire legliz la e l menm site Mari Magdala se yon krikèt li ye. Li di Mari Magdala pa ka fonksyone avèk yon pastè konsa ki gen yon ministè ranpli moun, yon ministè ki full konsa, ebyen pou madanm lan pete kòd konsa pou l ale. Li di pase, kisa k pase madanm nan la a ki fè l kapab kite avèk pastè a? Li di gen de fanm ou genyen, ou pa dwe voye l al fè lòt bagay, se kite l anndan kay, kite l pou l netwaye kay, ou menm al travay, pot manje ba li, pa kite l pou l sòti, paske lè w mete l ap ranpli yon gwo wòl anndan sosyete a, li panse l se wa, li panse tou li ka fè tout bagay. Ebyen ou pral tande deklarasyon pwofèt Mackenson e an premye ou pral tande deklarasyon pastè Muscadin kòman l t ap chifonnen anpil fidèl anndan legliz la. Zen an pete anndan legliz e bagay sa rèd. Nou pa t kapab kenbe l pou kont nou, nou vle pataje l avèk ou, ou menm pataje l avèk yon lòt. Ki banm pwoblèm. Ki banm pwoblèm. E m pa konn pou ki rezon. W ap joure m. Di poukisa w joure m non. Hein? W ap joure m. Frè Jouden, ou te konn mache dèyè mwen. Ou te konn dòmi lakay mwen. W ap joure m. Poukisa w joure m? Frè Jouden, poukisa w joure m? Frè Jouden, ti krimo sa k te konn mache dèyè m. Lè m bezwen dlo, se ou k ban m dlo. Ou te konn dòmi menm kote avè m. W ap joure m nan Facebook. Poukisa w joure m? Pastè Paul, Paul Ronald, e konsa misye rele? Paul Roger, nou te kondisip, nou te etidye menm kote. Ou rele Shalom brikabrak. Poukisa w fè sa? Paul Roger, ou te la m te mete w nan ministè a, menm yon priyè w pa t ka fè. Poukisa w ap joure m? Sè Nadia, ou te manm ministè lapriyè. Sè Nadia, ou te manm ministè lapriyè. Gon lè ou fè aksyon de gras, ou ban m manje. Poukisa w ap joure m jodi a, Sè Nadia? Èske lè w te la m te konn kouri dèyè w, Sè Nadia? Kiyès ankò? Ban m non yo. Pè Titi, Pè Titi, Frè Jòb te prezante m nan ministè a. Frè Didi, Pè Didi ou Frè Didi, I don't know why. M te ede w, m fè yon studio, m ba w yon konpitè, m ba w kamera, m di w Pè Didi pwodui e m peye w chak mwa. Pè Didi, Pè Didi, Pè Didi, madanm ou ta pral akouche, Pè Didi, ou devan pòt lakay mwen, m potko leve pou w di m pas prete w yon 2 mwa travay pou w al ba madanm ou. M fè w kado m prete w. Pè Didi, Pè Didi, poukisa w ap joure m, Pè Didi? Pè Didi, Pè Didi, Pè Didi, poukisa w ap joure m? Mwen ba w konpitè, mwen ba w konpitè, m ba w salè, mwen ba w aparèy pou travay. Ou di m aparèy yo pèdi, m pa menm mande w kote yo fè. Pè Didi, poukisa w ap joure m? Mesye, ban m, ban m, ban m kanpo, ban m kanpo, ban m kanpo. Si m vòlè, si m vòlè, mesye, nou se vòlè tou. Si m vòlè, mwen, tout sa m te konn ban nou yo, se nan vòlè m te fè yo, nou se vòlè tou. Poukisa n ap joure m? Poukisa? Poukisa? Si se mikwo a nou bezwen, vin pran mikwo a, pa touye m. M gen 4 pitit, fò m viv. M gen fanmi, fò m viv, pa touye m. Pa touye m. Nou melanje avèk ni moun anndan, ni moun deyò. Mesye, ban m lavi, kite m viv. Kite m viv. E m ap di w jodi a, injure moun entènèt yo, ekri non yo byen. Ekri non yo byen. Ekri non yo byen. Poukisa n ap joure m? M te toujou gon bann lidè wi avè m, men yo pa t janm, yo te toujou la, men yo pa t janm avè m vre. Yo pa t janm avè m vre. Yo pa t janm la vre. Se sa k fè ou pa wè lè gen goumen, se Muscadin sèlman yo joure. Se Muscadin sèlman yo joure. Se yon Muscadin. Wi, se Muscadin sa. Paske m vin ede nou dans le monde évangélique. Mwen vin louvri je nou. De sa Shalom fè. Nou pa janm di sa. Nou te la, nou kite dyab la itilize nou. Nou kite lènmi an itilize nou. Gade gwosè tè n achte. Nou pa janm onore sa. Nou chita ap di yon legliz ap bati pa janm bati. Men ki legliz? Se pa yon legliz pou 500 moun, pou 200 moun. Se yon legliz pou 10 000 moun. Mesye, kite do m an repo. Kite do m an repo. Kite do m an repo. Depi m konnen m fèt, m poko janm vòlè afè moun. M poko janm vòlè afè moun. M poko janm pran sa k pa pou mwen. Ban m, ban m chans mwen. Stanley Henry, ansyen prezidan jenès, kès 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 lajenès la te nan men w al avè l. Poukisa w vle touye m? Poukisa w vle touye m? Poukisa w vle touye m Stanley Henry? Pot kès la tounen avan w joure m. Kounye a n ap veye. Lè yo vòlè n ap mare yo. N ap fè foto yo. Menm si nou lage yo men nou gen foto a. Ya, n ap mare yo, nou fè foto a. Pou lè atake nou pou n lage foto a tou. Bondye beni w legliz. M tou fò n mande Bondye èske fanm sa ka fè wout la avè nou? Paske betiz madan Muscadin sot fè la pou l kraze ministè Shalom nan, yon ministè k konstwi konsa pou vin kraze l sou rezo sosyo, e paske w son fanm pinèz, e nan kòlèt ou nan kòlèt, e lè solèy cho pou moute nan lestomak moun. Kisa w kite pou pitit ou yo demen? Kote tras w ap trase pou pitit ou yo? Menm lè w ta gen pitit, depi w gen pitit avèk yon nèg, gen betiz ou pa fè tande. Depi w kitan fè pitit avèk yon nèg, fòk gen betiz ou pa fè nan sosyete a. Depi m annik fin bagay la deranje m. Miskaden te ka fè tout erè ki egziste. Paske nul n'est parfait. L'erreur est humaine. M pral konprann ke fanm lan pral di konsa Miskaden te twonpe l, w al fè pitit Etazini, 3 katran w tounen la, yo te di w Miskaden e zanj li te ye l te chatre? Yo pa t chatre l. On pastè e sakre l sakre l pa chatre. On nèg ka gen lakrent de Dye gen bagay li pap fè. Lè m di nou, lè m pale avè nou m di nou kite m kite m grenn mawozo a menm lè m pa 400 kite m grenn nan wè m gen rezon. Kounye a na ban m rezon. Kounye a, na tout, nou tout ap ban m rezon. Kounye a, al pran yon fanm ki pral vin avili w sou rezo sosyo. Pran madanm mete sou chè legliz, mete l ap dirije jèn, epi l panse li vin menm nivo avè w, epi l kraze ministè a. Marimat, Sè Woz, Mèlin, Abigaël, n ap rete dirijan legliz isi a jiskaske n pa kapab. M pa gon fanm m ap vin pran mete la a pou ap vin di, oh madan pastè, ba madan pastè a dirije. Nan ki legliz? Nan ki legliz? Bondye, bon, pa fòseman si w pastè fò w pran madanm dirijant non. Ou pa oblije pastè pou pran madanm ki konn dirije legliz. Ou pran madanm, madanm pa fèt pou legliz, madanm e pou lakay li fèt. M gen madanm mwen pou lakay mwen, m pa fè m pa gen l pou legliz. M pa, legliz la se son kò pastoral k ap dirije l, madanm mwen pou lakay. Ok? Legliz la pou dirijan, dirijant. Madanm nan pou lakay. M pa bezwen madanm vin ede m dirije legliz la mwen menm. Epi ba w la, on sèvis pral dirije, m fon ti kont a madanm lan epi li vin kanpe nan mikwo a la, wè mesye ou wè pastè sa k ap vin pran pòz li la, pa okipe l non. Ki kote? Ey! Kabrit gade jen mèt kay avan l antre. Magdala wè Miskaden son mouton l ye. Mwen menm kòm son gwo lyon m ye, m gen plim sou do m. Pase li wè son lyon. Mwen menm m t ap gentan pran avyon lontan. Non, tan m t ap gentan rive kote w ye a. Mwen wi. Kiyès? A a! Epi sa k bèl la, m se gwo, m se pwofèt, jenou m bon, pye m bon. M pa ka ale, m ap voye bagay. Kiyès? M pa ka ale, m ap deplase fòs. Epi fòs la rive w rive, moun k ap anmède m nan pran l gade kèp! Kase kou l! M ap kite w vin kraze ministè m nan. M pa ka ale, m p ap deplase, men w ap pran ti frap nan men m. Chak jou m deplase yon fòs. E gade, m ap, m ap rele tout, gade, depi se fòs ki nan syèl la, oubyen k anba tè a, oubyen k anba lanmè, m pa bezwen konnen. Ou wè sa pou legliz sa. M gen bagay m pap di pou li, paske m te di manman m li maten an deja. Gen moun ki anmètde m ki soti pou detwi m pou ministè sa m gen la. Nou pa mouri jodi, n pat mouri demen, n tap mouri kanmenm! Paske gen moun nou pa anmètde. Pa jwèt non mèt la. Gen moun ou pa anmètde. Ou pa ou pa mouri jodi, ou pa mouri demen, wap mouri kanmenm. Paske mwen m pap kite w an repo. Menm jan wap anmètde m lan, map anmètde w tou. W ap atake m, m ap atake w. E pouvwa n genyen? Nou gen Leta, mwen menm m pa gen pouvwa Leta e syèl m genyen. E pye bwa yo m genyen. E rele, e woule m ka woule. M ap woule! E rele m ka rele. N ap wè sa k pi fò a l ap tonbe. Kòman? Atan m ta gen yon fidèl la, yon nèg ap anmède l. Tankou dènyèman m gen yon fidèl ki vin di m pastè m gen yon kay. M marye a mari m, m pa fè pitit avè l, li te gen yon pitit, pitit la vin mete m deyò nan kay la. M di w gen ak maryaj la, li di m wi m gen tout bagay mwen pastè, m di ban m wè ak la. Li moutre m ak la, m di al nan kay la. Lè li vin kote w di l Mackenson di pou w ret la. Men frekansite. M di Mackenson di w ret la, di l.